twòp men. Kòman pou fè avèk yon fi pou l alèz, fò tout tan nou nan yon diskisyon? Avè l menm oze di konsa oh li menm li pap ka ansanm avèk yon nèg pou nèg la pap ba l ti kout pye anba kè l tanzantan, ti kout pwenn. Mwen menm ki pral nan vi sa yo, no! Manman m pa leve m nan sa yo, m pa leve nan jan de bagay sa yo. But prefere li chèche, li chèche pye l, li chèche moun li. E sa k fè m ap tann manmi vini pou m pale ansanm avè l paske petèt kòm li menm li se fi, l a eksplike m, l a ban m yon direksyon. Paske franchman believe me, moman sa yo, wè, èske m te konn ap bwè konsa no? Kounye a pran plezi m bwè, mwen m p ap kite sa vote m ale non paske sa p ap itil mwen nilpa. Antouka, m ap pran bal mwen ofon, m p ap kite w dirije m e mwen k pou dirije tèt mwen. Paske pa m fè twòp efò pou sa. Oh! Sa k pase pitit gason m? A m tande w ap pale pou kont kò w. M anvi chita m ka pale avè w paske. Pale m non pitit gason m. Ou konnen se ou k toujou oryante m, toujou ban m yon direksyon. Wi. M'en m santi m about. Ou konn ti mennaj la m genyen an? M renmen l se vre. M ta vle fè vi m avè l. Men, se sa k fè m oblije domine paske m santi separasyon an pa twò lwen pou jan l ap viv ansanm avè m. Kòman? Man, èske si w gen yon fi w ansanm avè l, fò tout tan nou nan diskisyon? Sa pa vrè. Ok man. Sa k pi dwòl la, sa w konnen l di m li menm pou l ansanm avèk yon gason, fò gason an ka ba l ti souflèt li tanzantan, ba l ti kout pye l anba kè, byen bat li, se lè sa a l santi l gen gason. Èske w kwè sa? Wi man. Non, ou pa ka pran chay sa. Oh! Se sa l di m wi man. Konsa? Wi. Humm, m pa wè sa m dwe fè. Kounye a e sa k fè m te di, ban m vin kot manman m pou m ka pale avè l, petèt l a ban m, l a oryante m, l a mete m nan direksyon pou m konnen, paske se kòmsi m nan yon rèv. Bagay sa yo m pa konn wè yo man, paske mwen ou pa leve m nan jan de bagay sa yo. Ay fout! Danje pou Brezil. Humm, antouka, m pa konn sa m fè. Gason, sa k pase w? Misye pral kraze peyi a. Enben di jèn fi sa a pou l al pran bourik. Oh! Man, oh, man ou fin pale. M ap voye l al pran yon bourik, paske moun ki renmen baton se bourik pou pran. Nou menm nou pa leve nan jan de bagay sa. Man m p ap janm sispann renmen w. Mèsi pou konsèy la. Mwen antouka m sispann bwè kleren. Se sa m ka di. Wi.